Jim alè apa. Moun sa li pa janm pa la menm non nèg. Son nèg misye nèg, ma bay misye respè nèg. Kisa? Misye nèg. Sa k pase menm? Ti dam m t ap pale w la k fèk vini nan zòn nan menn. Malgre misye konnen m ap pale avè l menn. Misye btay sou do pye ankò wi menn. Nèg sa yo pa nèg pou ba yo respè menn. Ya vre monchè. Ou konnen patnè m wi, m pa t ap janm fè yon bèy konsa monchè. Ou tande misye ap trip sou mwen ankò menn. Pa vre monchè. E yè swa mwen wè ki mo le di nan pwogram nan papa, mwen pa lage menm. Misye pa di w sa menm. E monchè. Bon, mwen Telefòn ou pa t gen chaj? Monchè, ou wè tout pale w ap pale avè m la menn, ou wè mwen te tris menn. Monchè, m tèlman, pwogram sa te tèlman manke m yè swa menn. Yo, misye tounen gason lakou kounya nèt, wi nèg. Misye tounen gason lakou kounya nèt, frè. E sa k pase w? Ah, monchè, ban m di w, okipe Arab non menn. Monchè, gen bagay ou pa konprann menn. Bon, ou konnen ti dam m ansanm avè l la menn, se ti dam ki vrèman enbesil li anpil menn. Ou wè sa m di w lan? Bon, se youn nan moun menn. E manmzèl pa t demontre m sa oparavan non menn. Se apre maryaj la manmzèl vin demontre m tout bagay sa yo menn. Se apre maryaj la menn. Vòlè, tout bagay sa yo vin vòlè. Konsa. Yo, m konnen medam sa yo konsa wi nèg. Konsa wi, a vle di, pandan nou poko marye la, ou yo toujou pran pòz yo bon moun. Aprè sa marye yo marye, a vle di ou pa ka kite yo ankò, yo tou pran pòz yo bon moun yo ye, yo mare pye w la nèt. A vle di wè lè w pa ka fon pa, ou pa ka soti, ou pa ka vire, ou pa ka tounen. Mwen e wè, e pou sa mwen m p ap marye papa. Sèl nan bòlèt pou m fè bèy sa bèy pou maryaj la. Mwen menm. Ou pa pale misye kòman nou tchip menn? M te pale misye, m sa t ap esplike talè a la. Nou tchip byen wi menn, yon pakèt bon zanmi nou ye menn, ou wè sa m di w la, epi nou gen anpil respè menn, bòd nou respekte tout bagay, bòd ou wè sa m di w la menn, e bon patnè nou menn. Epi mesye m pap twò rete non, m gon bagay m ap pral tcheke la, misye konnen wi menn, si w wè misye pa pale w li pa vle, misye konnen. Fanm k ap kraze yo nèg yo konsa. Yo, ah menn. Yo, m koupe misye menn. Sa k pase la menm? Yo, m pran telefòn misye a nèg. Yo, anben san sezi, pa pale frè, pa pale. Depi w kitan pre la, bon nou te kitan pa gen kòb pou nou bwè kleren pou nou tchip apremidi a menm. Yo, m pran telefòn nan nèg. M pran telefòn nan nèg. Sa n ap fè, n ap mennen n ap la nou byen vann n ap vann li? Telefòn nan, monchè, telefòn nan gen bagay sou li. N ap vann li monchè, ou konnen nou pa ka itilize telefòn sa. Retounen nan kòb ou tande. Telefòn nan, monchè, telefòn nan gen bagay sou li. N ap vann li monchè, ou konnen nou pa ka itilize telefòn sa menm. Pwoblèm yo miltip. Fò nou kite vòlò, nèg. Atche. Fò nou kite vòlò, paske N ap janm kite vòlò, ti nèg. An bliye telefòn nan mesye. Nou wè m gen telefòn la mesye, nou pa rele m. Ou te vin ak telefòn la, nèg? Ki bò w te vin ak telefòn sa la, frè? Talè, talè, talè. Vòlè. Reginald se vòlè wi, bòdè, vòlè wi. Telefòn la mesye, mwen m vle telefòn nan la. M pa di w, tèt a misye cho vre. E de chantè pale. Mwen rès kike isi mesye. Yo kite telefòn sa la pou lèm ti fanm nan kap kraze misye konsa. Mesye, banm di nou byen, si m ta pale avè nou, e paske m renmen nou, paske m konnen zanmi, paske mwen pa, nou pa konn nan pale ak moun konsa non. Gran paran m banm dwa menm, depi m gon bagay ki pèdi. Pa nan pale ak kenn moun. Ah monchè, ah monchè. Sa e gran papa w ki konnen nèg. Sa e gran papa w ki konnen. Vòlè wi, Reginald se vòlè wi bòdè, vòlè wi. Ok. Mwen sèlman m di nou si m bliye telefòn mwen la mesye nou pa banm. Nou pa vle ban mwen. Nou pa vle ban mwen. Sèlman gran paran m di ke nenpòt bagay gen k tonbe, gen k tonbe la depi se pa depi son moun ki pran l, li la pou lanmò, y ap bay blag ak lesifè. Kisa l ye la? M di w bèl. Mwen sèlman mesye, mwen pa gen non m bay di nou ankò mesye. Talè, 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 talè. Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Yo, ban m di w men, ou ka chache telefòn nan men. Non, ok, m pa pral chache. E pa mwen ki pral chache non, kounye a m ap voye gran papa m chache. Ok? M pa ka bliye telefòn nan m la mesye nou di m se pa nou ki tire l. Nèg ki kote gran papa w ye menm? Mon Dieu. Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Pa bezwen konnen, sèlman m ap pral rele la, m ap pral di men m gen tèl telefòn m bliye l devan ak de big patnè m t ap pale la, m pa jwenn telefòn nan yo di k pa nan men. Sèl sa m ap pral di mesye, epi mesye m ale. Kisa l ye la? Ben vòlè sa fò kite kounye a fò degaje w pou pale ak nèg la pou wè kòman w te ka jere sa la wi nèg. Kounye a la ou poko ka mouri kounye a ou fenk marye la nèg. E rele misye ben n ap bay yon may monchè. Get out of here, man. Shit, I'm saying. Monchè, kilè w konn ban m konsèy pou m kite vòlò sa menn? Ti John koupe sa mwen tanpri. Koupe l pa kite m soufri la menm. Fò w fon kite vòlè tou pou vòlè kite w monchè. Rele nèg la pou pa lage pou wè sa w te ka jere monchè. Ah lè fini m pa nan bagay sa non menn. Bon ou te byen kontan ou te byen kontan ou t ap ban m konsèy pou m te vole telefòn Mwen menm bon. Ah! John talè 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 John kanpe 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 nan tèt 30 lan la John retounen nan kò retounen ah! Byen kontan ou te byen kontan ou t ap ban m konsèy pou m te vole telefòn Mwen menm bon pa menm okouran menm lè w pran telefòn nan. E de chantè pale. Mwen rès kike isi mesye. Monchè, yo, yo, ede m jere pou mwen kouman m te ka rele misye. Avan sa pita yo avan misye ale menn. Yo, nèg m nan! Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Nan bèy sa monchè. Yo, m ba l nèg m nan, m ba l. Mwen menm. Mwen menm konn ap vin mouri la pou yon telefòn nèg. Monchè, men misye ap, m ap bay telefòn nan, m ap di l kote telefòn nan te tonbe. Vòlè machin, vòlè machin. Oh, oh, kanpe la, kanpe la. Woy! Woy, m pa t tande sa. Mesye, sa k pase ankò, mesye? Poukisa nou rele m la ankò? Monchè, e, nèg an m nan, e. Ou konn non m deja, ou konn se Djimalè m rele, ou pa bezwen ap di m nèg an m nan, monchè. Si telefòn nan nan men nou, ban m telefòn nan m ale, mesye. E. Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Wi malè, e. Yo, m pa t wè si telefòn nan te tonbe. Ou konnen lè w vire do ale pou sa l kounye a mwen avè misye menn nou di l fò nou rete nèg la chèche telefòn nan devan nou kounye a nou wè kote telefòn nan te tonbe. Brèt konnen te chita anba dèyè wi nèg. Pwoblèm yo miltip. Telefòn nan nou di n ap mete li la pou nou sere li la pou sa pou aprè lè w vini pou ka jwenn telefòn nan. Yo menn. A konsa nèg. Yo, lè fini m pap tchip avè w ankò non nèg. M pa t janm panse pou yon ti telefòn ou te ka gentan vle fè moun mal. E de chantè pale. Ah monchè. Kot paw ou menm? Kounye a zanmi w nou ye, ou ta oblije tiye nou pou yon telefòn ki pèdi la. Èske m te ban nou? An m deplase m kite telefòn mwen la nou pran l nou vòlè l kon nou fin la vin di l te tonbe tanto li te tonbe tanto m ta wè tiye nou. Djimalè, Djimalè, ou menm avè Arab tande m isi. Ou wè la, yo m rete kò, m rete kò antre nan konsyans men bon sa p ap rive nou ankò depi jodi a nou kite vòlò men. Mesye m fè semèn nan m ap ri. Waw mwen son rans ke l ye Djo. Yo, wap bay la big. Yo mwen map poze la toujou sa wap fè. Chè men, m pap baw manti men. Ou wè m te twouve yon kou bagay pou ki te fè m wouj m pap vòlè ankò non big. Anben ale non mwen m toujou ap kontinye vòlè toujou. Paske mwen poko ap mouri kounya. Mezanmi souple! M rele anmwe! John talè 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 John kanpe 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 nan tèt 30 lan la John.